salye Pierre Pateta tout. M ap salye tout oditè Maten Deba. Eben, ou vle prezante w oubyen ou pa vle prezante w? Ou vle pale sou lanonima? M pa gen pwoblèm pou m pale sou lanonima. Men sa m ap di an, se jisteman yon devwa sitwayen ke m vle fè. Trè byen. Paske mwen menm, antanke polisye ki ap travay nan Matisan, m gen 6 an ke m ap travay nan Matisan. Mwen gen fanmi m, mwen gen zanmi m ki ap frekante wout la chak jou. E chak sitwayen, chak sitwayèn ki ap pase sou wout Matisan an chak jou, nou konsidere yo kòm de hero. Ok. Donk, mwen santi li nesesite maten an pou m fè yon ti entèvansyon pou m kapab, premyèman, alète moun ki ap frekante. Alo? Èske w la? Wi, mèt pale. Ok, kòman w kapab ede n konprann pi byen sa k ap pase Matisan, donk, antanke polisye? Bon, sa k ap pase Matisan an, m si ke tout moun konnen l, tout moun konprann li, men nou pa rive konprann pou ki rezon pèp la, pou ki rezon popilasyon an fè silans, popilasyon an aksepte tout sitiyasyon, l aksepte tout sa k ap rive l, e tandike yo konnen kisa ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan, Louko Désir, se pa lapolis ke l ye. A tou lè nivo. Li pa pwoblèm ajan yo, li pa pwoblèm ajan yo, li pa pwoblèm komisè yo, li pa pwoblèm enspektè yo, li pa pwoblèm DG lapolis la. Kisa k pwoblèm nan menm, selon ou menm? Pwoblèm nan, se yon pwoblèm de politik. Se yon pwoblèm de politik. Paske lapolis la, Louko Désir, li pa ka kontinye depann de ministè de la jistis. Trè byen, trè byen, trè byen. Paske jounen jodi a, ou kapab reyalize ke majorite gwoup gang ki nan peyi a, yo menm tou yo depann de ministè la. Paske gen yon bagay ki pase la semèn dènyè, Louko. E ke te genyen nèg bandi Gran Ravin ki te anvayi espas ke w t ap pale de li talè a. Trè byen. N ap pale de espas Waf la. E n ap pale tou de espas Palmera Market la. Palmera Market, trè byen. E ke nou menm antanke polisye ki te nan zòn nan, nou obsève ke nèg yo k ap tire sou machin k ap pase. Nou reyaji. E lè nou reyaji, Louko Désir, touswit aprè, ou te tande voice ke chèf gang fè pou yo di ke yo voye videyo bay DDO, bay chèf lapolis, e ki pa vrè paske DDO pa okouran de bagay sa yo. Men li gen dè koulwa ke li voye, dè koulwa politik ke li voye videyo blende a ki ap tire avèk yo, k ap riposte avèk yo, e ke touswit aprè yo konvoke yon patwouy polisyè ki te sou Matisan nan biwo afè kriminèl nan dcpj. Touswit aprè. Wi, bak. Touswit aprè. Wi. Bak. Kisa w ka rive konprann atravè sa m di w la, Louko? Donk la, se rezon konba. Sa polis ap di a yon verite. Se rezon konba maten deba, wi, maten la. Egzakteman. Sou sa n t ap di yo. Ya. Donk, lè n ap viv tout bagay sa yo, Louko Désir, nou fini pa reyalize ke pwoblèm nan se pa wo kòmandman lapolis la. Pwoblèm nan se pa DG lapolis la. Men pwoblèm nan se politik peyi a. Eben. Finalman, mesye. Politik la avèk ekonomik la. Politik, ekonomik. Ou konnen ekonomik la, se li k jere politik la. Trè byen, trè byen, trè byen. Kòmandan, ban m mande w. Finalman la, e polisye yo ap voye a la boucherie. Non, nou gen pwoblèm. Kòmandan. Wi, wi. E, ban m mande w yon bagay. La, nou yon kesyon de konviksyon e de karaktè. Ban m di ke ta gen yon DG lapolis ki konnen ke djòb li a byen e ke politik la, yon òm politik mande l, kèlkeswa òm politik la, menm si se minis lan, mande l pou l fè yon bagay li konnen li pa kòrèk oubyen li pa konfòm a responsablite genyen nan lapolis lan, epi li di l sa a li p ap fè l paske men sa li ka koz negativman sou lapolis la, li p ap fè l. Si yo te jwenn tout kòmandan yo reponn konsa, èske w panse li t ap kontinye? Genyen ki konn reponn konsa. Genyen ki konn reponn konsa. Men aprè l fin reponn konsa, le landmen li pa direktè lapolis ankò. Enben oke. Enben. Finalman, nou pa bezwen atann. Le landmen li pa direktè. Men se sa n t ap pale maten an, mesye. Men, madam, mesye, m swete ke nou note sa ki di nan emisyon Maten Deba jodi a. Paske kòman di, mwen menm sa pran m pratikman tout yon wikenn pou m ap konprann. Paske nou te gen deja ak sèten eleman denfòmasyon, nou vin konplete yo, oke, nou vin konpile yo, epi nou vin konprann, kòmanse konprann sa k ap pase Matisan. Youn nan kesyon pou n poze tèt nou, poukisa pifò atak yo fèt sou Palmyra Market avèk sou pò la? Plan dwe plan gouvèneman. Epi y ap pase moun nan betiz. Non, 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 lapolis ap egzekite plan gouvèneman an kont bandi. Pa gen, il arrive ke pa gen okenn plan. Kot plan? Ann ale, ann ale, ann ale, an mèt kontinye, kontinye mon frè. Ok. Louko, m ap kontinye pou m di ke pwoblèm ki genyen Matisan an, se yon pwoblèm ki ka rezoud avèk lapolis, ki ka rezoud avèk lapolis nan 2 jou. M pa konn si w kopye m. Verite, ba misye klòch, ba misye klòch. Ou klè wi. Ba misye klòch. Li ka rezoud avèk lapolis. Se yon pwoblèm ki ka rezoud avèk lapolis. Verite. Si toutfwa otorite politik yo pran konsyans, se yon pwoblèm ki ka rezoud nan 2 jou. Paske nou konnen di nou pa pè nèg yo. Men men non pou yo kòmanse sòti nan radyo. Bagay sa kòmanse raz monchè. Sa son verite misye bay la Louko. Son gwo dega sou fè la maten an la wi. Ok nou pa nou nou gen de polisye nou gen de polisye ki kite lakay yo ki kite fanmi yo kite madanm yo.